m te toujou di moun yo, m te di moun yo ke mò pa pè mouri. Ou pa ka mò pou pè mouri. Kòman ou fè konprann ke jounen jodi an, li 6 è, bon, si n ap pran l nan sans moun yo konprann li an, li 6 è aprè midi, menm manje ou poko manje, li 10 è di swa ou poko manje, ou poko bwè menm yon dlo, ak ou son mò. Mò pa ka pè mouri. Youn nan rezon ki fè ke yon bann moun pè angaje yo, sitou jèn yo, paske m ap raple nou yon bagay ke la jeunesse c'est la force. Pourquoi est-ce que la jeunesse est la force? Paske se nou menm ki jèn, se nou ki gen fòs, se nou k ka batay. La jeunesse c'est l'espérance, paske se nou menm ki demen peyi an. Sa vle di, se la jeunesse ki ta sipoze kanpe pou l pran responsablite l, epitou pou nou retire peyi an nan sa nou ye. Gen yon bann moun ki te di ke yo p ap angaje yo pou yo pa mouri. Men m ap raple nou, e m te di l e m ap redi l, Mèt Dorval te panse ke li t ap mouri anvan m. Gregory Saint Hilaire te panse ke l t ap mouri, m t ap mouri anvan l. E Rosemith, tout moun ki mouri yo, yo panse yo t ap mouri anvan m. Angaje w pè angaje w lan, se paske w pè mouri. Men, jan m te di l talè an, mò pa konn pè mouri. Yo touye nou deja. Yo touye nou depi lè ke yo pa ba nou dlo potab. Yo pa ba nou kouran. Yo pa ba nou aksè a la sante. Yo pa ba nou menm mwayen pou nou ale lekòl.